So, jan n ap gade l la, Janmsotba live, nou gon blan nan live la, la nou konn ba yo. Tout kote Janmsotba ye, fò gen tout moun la, yon miltimilyonè, ou konprann? Depi a ventèn n ap fè milyon. So, nou gon blan nan live la jodi a, anpil bagay pral pale, anpil bagay pral di. So, blan sa pa konn abitye wè nwa, blan pa konn abitye wè nèg ki gen dyaman, li pa konn abitye wè mont dyaman, li pa konn abitye wè chèn dyaman. So, n ap swiv, ann gade kòman live la pral dewoule la, ok? Jan n ap gade l la, sa se yon ti blan pòv. Yon ti blan pa zo anyen, so li wè Janmsotba nan live la, l ap moute. Li moute nan live la, li vin dèyè lajan tou. E fò m di nou yon bagay, fò n ka konstate ke nou wè blan yo, blan yo gen pi bon konpòtman, pi bon edikasyon ke nwa yo. So Janmsotba k di sa, e team Janmsotba k ap pale. Ou wè blan sa, li pa gen gwos tèt, li pa nan fè kenn egoyis. Li just reyalize, li wè Janmsotba se yon nèg ki gen plis lajan ke li, se yon nèg ki gen plizyè milyon dola ke li, li gentan wè stati Janmsotba, so li moute vin pale a Janmsotba. Li pa menm jan avèk yon bann Ayisyen ki la k ap swiv Janmsotba, yon bann nèg kòmsi ki hate, ki rayi Janmsotba. Paske se yon miltimilyonè k ap pale depi a ventèn l ap fè milyon, ki rayi Janmsotba k ap vin. Non, blan pa gen bagay konsa. Blan konnen l pa gen nivo lajan Janmsotba, li rantre nan live la pou l wè kòman l ka fè soti l. Se konsa pou nou tout moun k ap swiv live sa fè. Depi nou gon pwoblèm, nou gon sitiyasyon, pa pran pòz se joure n ap joure Janmsotba pou n di ki sesi ki sela. Foure kò nou anba Janmsotba pito pou nou wè kisa Janmsotba ka fè pou nou. Paske si n ap pral pran pòz e joure nou pral pran pòz nou rayi Janmsotba, nou cho wòf misye djòlè, nad marinad, nou p ap janm sot a anyen paske nan lavi, depi w bezwen reyalize yon bagay, ou mete w a moun ki gentan reyalize deja. Ok. Yo quiero aprender español. Oh, claro, el español es muy fácil para aprender. Sí. Well, yo empecé hace 3 meses. 3 meses? Sí. So, yo sé un poco español. And Oh. Me entendiendo cuando tú vas no rápido. Gon moun ki di m FBI wi, FBI wi, wi. Español es muy fácil para aprender, pero lo que tú tienes que hacer, tú tienes que practicar solamente. Sí. ¿Tú me entiendes? Sí. Yeah, it'll take me time. Of course, of course. It'll take me time to learn. So you speak only English? Yeah. I mean, I'm only English. I'm in the process of trying to become fluent in Spanish, and then I want to get Italian. Like, I want to build up. Oh, I have the rich mentality. I just need to get there. But that's what I'm going for. It's very easy, bro. It's very easy. I'm gonna show you something. Very easy. Go for it. Miltimilyonè se yon rich. Epi fò m ka di nou sa, Janmsotba se sèl miltimilyonè ki pale anviwon 5 lang. Pa gen kenn milyonè atè a la. Lè fini yon bann nèg atè, yon bann pòv yo ye. Nèg sa yo pa gen kòb Janmsotba. Menm nan jwèt nèg sa yo pa ka gen kòb Janmsotba, paske se yon bann pòv yo ye. Janmsotba se yon entèlektyèl miltimilyonè epi milti lang, se yon nèg ki pale plizyè lang, se yon nèg ki miltimilyonè an goud, an dola, an pèso, an yen, an liv sterling. Anmwey! Epi nou posede 2 private jet wi souple. Team Janmsotba, nou posede 2 private jet, 2 avyon prive. So, fòk ou menm k ap gad videyo sa, fòk a wè kote Janmsotba chita. Fòk a wè Janmsotba pa nan chanm malere, mezanmi. Konprann? Si w wè blan kanpe l ap pale a Janmsotba, se paske l gentan, sa l ap gade la, l gentan wè kote Janmsotba chita sèlman. Sa pa yon kote pou malere chita. Se yon kote, se yon chanm. Se nan kad 24 milyon dola. E pa Jimmy Danger k ap pale ki gen chanm 16, chanm 10, chanm 12, ki pa menm ka show off yon chanm non. Gade yon chanm kote Janmsotba chita. Gade kote Janmsotba chita. Se nan kay 24 milyon dola nou ye la. E pa vin ranse la. Sa e team Janmsotba ki sou avanse w. Aranje w. Ou konprann, nou fè tout kontinan yo, nou nan tout, nou fè tout kontinan. Nou vwayaje lè n vle, nou ateri lè n vle, nou fè tout bagay lè n vle. So, se yon miltimilyonè k ap pale, se tout moun aranje w. Ou konprann? Aranje nou, miltimilyonè k ap pale. Ann swiv live la. You understand? Give me one sec. Can I do that before you hang up? I want to make sure I get the right person. It's just the exact same username. Correct. Give me one moment. You see, a lot of people make fake accounts of you. Oh yeah, man. This is Jamsotba. Bro, I'm gonna tell you something right now. You have a big opportunity to talk to Jamsotba. I mean, from the sound of it, You feel me? There are definitely, yeah, no, there are a lot of fake accounts. Which one? I told you. I told you from the beginning, bro. What's your profile picture? I think I have the new Balmain on. The new Balmain. I think it's a 1,000 euro Balmain that I have there on my profile. Like, it shows a euro on your profile picture? Not euro, no. I'm talking about the Balmain. Did you know? Have you heard about the new Balmain that just came out? No. No? What is that? Oh. I've never even heard of that. Sneakers. It's sneakers. A white and black sneakers. Yeah. Yeah, se on miltimilyonè k ap pale. Nou pa Jimmy Danger k ap fè djòlè, k ap di l gon chanm 16 ankò, ki pa janm ka pwouve moun ki sa l posede, ki pa janm ka montre menm yon jou yon Ferrari, ki pa janm ka montre menm yon jou kote l vwayaje, nan ki peyi l fè. Ou konprann? M pa menm kwè Jimmy Danger gen viza. Menm papye m pa menm kwè l sa genyen menm. Janmsotba nou menm nou gen 3 nasyonalite. Ou konprann? Nou gen paspò ameriken, nou gen paspò kanadyen, nou gen paspò ayisyen. E trè byento, nou pral gen paspò italyen. Epi trè byento nou pral rezide o Dubai. E pa ti bagay jwèt k ap fèt la. Se on miltimilyonè ki la, ki nan live la. Jan m di nou an deja, Janmsotba se on moun pou n chèche foure kò nou anba li. Se pa pouse pou n ap pouse Janmsotba, se on moun pou n ap chèche foure kò nou anba li, paske pa gen nèg atè a la nan moman la ki gen kòb Janmsotba. On nèg ou ka sote ponpe, w ap pran pòz ou gen ti kòb, ou gen ti bagay, men nivo kòb Janmsotba, menm nan rèv ou poko ka gen kòb sa nan vi w. Poko gen kenn nèg atè la ki ka fè sa, ki ka gen nivo kòb Janmsotba. Èske w konprann? Ou konprann? Se sèl Janmsotba ki ka fè bagay sa. Nou live epi blan ap chèche foure kò l anba Janmsotba. Blan ap chèche enfòmasyon, ap chèche kontak. Li bezwen zanmi avèk yon miltimilyonè. Èske w konprann? Pa gen nèg ki ka fè sa atè la, non. E sèl Janmsotba ki ka fè l. Konprann? Sèl Janmsotba. Nou nan kay 24 milyon dola, jan w ap gade la, nou nan kay 24 milyon dola la nan Florida la. N ap enjoy nou, team Janmsotba, tout moun alèz, nou byen. Konprann, n ap fè kòb. Konprann? Kòb ap antre, n ap dòmi, kòb ap antre, nou leve, kòb ap antre, tout sa nou fè, kòb ap antre. Nou nan Sendomeng, kòb ap antre. Tout peyi nou nan avyon, kòb ap antre. So, on nèg fò pa ranse, paske team Janmsotba nan moman la, e lajan k ap fèt. E milyon sèlman k ap konte, e lajan k ap konte sèlman. Sa vle di, si on nèg wè w pa avè nou, ou chire. Depi w pa nan team Janmsotba, ou gen pwoblèm, zanmi. Ba misye lajan la rapid, paske misye fè yon bèl travay. Misye fè m pale a lemonn antye la, sa. Nepal ap monte la, Amerik ap monte la, ki lòt nasyon ankò ki te monte la? Motherfucker yo ap monte la, men lò ap ba misye lajan la. 1 dola nan mouda w, rapid vit. M vle 20 moun ba misye lajan la, epi m fèmen live la pou m ale. Men ou sa ba w lajan la, sa fè 2. 20 moun, depi pa gen 20 moun nan, m pa pral nan lòt live la, m pa pral sou Instagram, e mwen k rich, e mwen k ap pale, sa m di a li k pou fèt. Men Fefe ba misye lajan, sa fè 3. Ou konprann? E mwen k pral montre nou lajan n pa janm wè nan vi nou. M gad mwen, gade gad moun k ap ba misye lajan mesye. Men Richardson ap ba misye lajan la. Men Richard ap ba misye. Men Simon Jeff ap ba misye lajan la. Men Jay ap e mwen k ap pale. Men sa k rele lè w rich la, tout moun swiv ou. Paske m pral bay lajan an bak. M gade m wè, m gade m wè. Lè bon, m kòmanse confuse, m pa ka kontwole ankò. Men lajan nan mouda w, maestro. M gade m wè, m gade m wè. Men Fefe ap ba w lajan la, sa fè 5. Sa fè 5. Men Telisma, men Telisma ap ba w lajan nan, men Hot Sauce ap ba w lajan nan mouda w la, zann, sa fè 7. 20 moun k ap ba w lajan la, m fèmen live la, m al soti a sou Instagram. Epi, nan fòm 2000 moun, m vle fini sa a 2000 moun, rapid vit. Jan w ap gade la, e pa de lajan la nou sot bay sou TikTok la la. Anpil lajan sot vide sou TikTok la la. Ou konprann, nou sot pale a blan. Ou konprann, anpil lajan ap vide sou TikTok la la. Anpil, anpil kòb. Nou bay anpil kòb sou TikTok. Anpil moun jwenn kòb sou TikTok. Ou menm ki sou YouTube, k ap swiv nou sou YouTube la, k ap swiv Janmsotba, Team Janmsotba sou YouTube la. Ou pa bezwen pè tèt frèt, nou pral vin vide kòb sou ou sou YouTube la. Sèl sa w gen pou fè pandan w ap swiv nou sou YouTube la, pataje videyo yo, abòne epi kòmante, like videyo a. M ap redi sa ankò. Jan w wè nou sot ap distribiye kòb sou TikTok la la, nou pral vin distribiye kòb konsa sou YouTube. Sèl sa w gen pou fè, abòne a chanèl sa, kòmante, like videyo a, pataje videyo a avèk 5 zanmi w pou fè yo abòne. Gade videyo a, kòmansman a lafen, like videyo a, abòne, pataje videyo a avèk 5 zanmi w, epi lè nou pral simaye kòb sou YouTube la la, pou ka pami gen chans, paske nou pral chwazi plizyè moun pou n simaye, pou n vide lajan sou yo, chans pa w, ou ka pami ladan yo. Jan n ap gad bagay la la, nou menm nou pa rasis. Nou bay lajan avèk moun nou konnen k ap swiv nou, k ap tande sa n ap di. E trè byento, jan m sot ba, jan m di nou an la, nou gen yon bagay n ap travay sou li la pou n moutre ou de A a Z kòman pou fè lajan sou entènèt la. Ak telefòn ki nan men w la, nou pral moutre w de A a Z kòman pou fè lajan. So, Team Janmsotba ki di sa, nou pa bezwen enkyete nou. Nou pral moutre w de A a Z kòman ou ka fè plizyè milyon dola sou entènèt la avèk telefòn ou. Paske nou menm Janmsotba, se konsa nou te kòmanse tou. W ap wè tout Team Janmsotba, tout nèg ki nan sen nou, tout nèg se yon bann milyonè yo ye, anpil nèg ki milyonè atè a la. Yo pa vle di w, menm Janmsotba. Janmsotba se yon nèg ki gen kran, ki gen kouy. Li moutre w sa l posede, men gen anpil nèg ki nan Team Janmsotba la ki miltimilyonè. So ou menm, ou gen chans fè pati antre nan Team Janmsotba a, jan m di w la, se pou w lwayal anvè nou menm, kontinye abòne, like videyo yo, epi pataje videyo a zanmi w pou w ka rive jwenn chans pou antre nan Team Janmsotba. Ou pa janm konnen, ou gen dwa pami moun tou. Si w pa clean pou ap show off lajan w sou entènèt konsa, pou kiyès entènèt la ye? Pa pou FBI li ye? Ou fou? FBI ta, se 43 milyon dola m sot achte, m sot achte 3 kay la, 3 kondo la Miami Beach wi. So, non Brico wi. So, FBI, FBI pa, lè kòb la depoze sou account moun yo, moun sa yo pa fè rapò pou yo voye bay FBI wi. Depi kòb la depase 10 000 dola, rapò sipoze voye bay trezò tout bagay sa yo pou yo konnen men 10 000 dola antre la. 43 milyon dola m sot bay la, FBI pa konnen. Lè m nan live m ap show off kòb m ap bay, men pou mwen m fou m pa konn sa m ap fè a, e lòt enbesil yo m ye. Men metriz mwen an m fè nan dwa a, ou pa konn se yon enbesil mwen ye. E kounya n pral wè kòb aswè a la. Ba misye 20 kòb la epi Mad Max money talk. M pa ka wè Mad Max m pa fò nan bagay la non papa. Mwen menm sou Instagram mwen m fò frè. M pa ka wè w, m pa ka wè w pou m add ou nan sa menn. M pa ka wè w mwen m pa fò nan bagay sa son. Sou Instagram mwen m fò frè. Sa m pa fò nan sa vre. M pa fò nan sa. Sèl jan m sot bat pale ak tout moun la. Nepalè ap monte nan bagay mwen la. On ameriken ki gen bon anglè sou li ap monte la. Mwen voye misye ale paske mwen m pa ka fè anpil tan ap pale anglè a nèg. Depi e pa kreyòl m ap pale oswa fransè. Oswa espanyòl mwen m pa fè anpil tan ap pale anglè a nèg. Lè m pral pale anglè m pa t dwe pale la. Ou konprann paske gen anpil nèg k ap anrejistre la. Depi bagay sa. Monchè m p ap ba w manti mwen renmen TikTok la wi. E lajan kap vide, lajan kap vide sèlman. Mwen m di nou sa, on nèg ou pa vle sipòte Janmsotba, ou pa vle abòne ak chanèl sa la, ou pa vle like videyo yo pou pa pou mesaj nap veyikile a rive pi lwen, ou pap gen chans pou antre nan team Janmsotba, ou pap gen chans tou lè nap bay kòb, lè nap bay bous detid pou al Kanada. Ou pap gen chans pou antre ladann. Èske w konprann? Èske w tande sa k sot di la? E 43 milyon dola Janmsotba sot depanse la pou n achte 3 kay wi. Ou konprann? Sa vle di, e, bon, kisa pou Team Janmsotba, kisa pou Janmsotba fè pou l moutre nou tout bon vre? Ou konprann? Se pa foulay k ap fèt. E milyon k ap pale la wi. Bay lajan k ap pale wi. Di m ki nèg sou entènèt la la nou wè ki ka fè bagay Janmsotba ap fè la? Hein? Jan nou di ankò, an, ou panse si kòb sa yo se vye kòb li te ye, si se foulay nou t ap fè, Janmsotba t ap ouvè kò l konsa sou entènèt la, si kòb nou pa t legal. Tout sa n ap fè legal, lajan nou legal wi. Ti mesye, pa vin ranse non ti mesye. Men se lajan k ap konte, e pa milyon k ap konte, tout bagay nou legal, e pa vye kòb, e pa kòb sal non. Sa e kòb pwòp wi. An, ou panse FBI, IRS p ap veye nou la? Anpil moun ap veye nou la monchè. Konprann? Men, nou pa kyè paske kòb nou pwòp. Lè jodi a nou di bon nou pran avyon n al Dubai, nou pran avyon nou vire London, nou tonbe a Paris, nou tonbe Repiblik Dominikèn, lajan ap boule, kòb nou pwòp. Nou pa nan fè vye bagay sal. Si m janm sot ba nou fè lajan nou nan envestisman. Nou envesti nan lwil, nan gaz. Èske w konprann? Anpil lòt bagay ankò. Nan stock market. Se la a lajan fèt. Ou konprann? Gen anpil lòt kote ankò lajan fèt. Se sa k fè m di nou, si m janm sot ba ap travay sou yon bagay pou nou la, pou l montre nou de A a Z kòman pou n fè lajan sou entènèt la. Ou konprann? Telefòn ki nan men w lan, nou pral montre w kòman pou w itilize l pou chak mwa te mèt se 1000 dola ameriken pou w ka met nan pòch ou. So, n ap travay pou ou. So, pou w gen chans jwenn jan de opòtinite sa yo, se pou w abòne avè nou, rete swiv nou, rete konekte avè nou. Pou w ka jwenn chans. Paske lè n pral fè anons lan, kilè tout bagay, videyo, tout bagay, liv, tout bagay yo prepare, pou w ka jwenn opòtinite pou w ka gentan pase pou pran pa w la. So, Team Janm Sot Ba la, n ap travay pou ou, n ap ede w, n ap ba w bon konsèy pou ki ede w avanse ak lavi w, pou ki ede w mete w djanm pou reyalize rèv ou. So, swiv nou paske se pa milyon k ap pale la. Se 43 milyon ki sot depanse la. Pa vin ranse la. Apre sa, moun YouTube yo aranje nou, n ap rive sou nou, nou pral vide lajan sou nou, poze nou, nou mèt poze nou, aranje nou, like videyo sa, pataje l a zanmi w, fè zanmi w abòne, epi lajan pral tonbe sou nou. Team Janm Sot Ba ki la, nou mèt rilaks nou, poze nou. Konprann sa e lòbèy nou sot fè sou TikTok la la nou mèt poze poze plat atè. Bagay milyon k ap kontwole ok. Ann kontinye.